live nan lakou Elizabeth, New Jersey, ansanm avèk Black Critic Show e osi Don King Show. Nou live pou ke nou ka fè yon semi-interview ansanm avèk Diva, la belle Bedjine. Bedjine, kòman kò a ye, beautiful? Bonsoir tout super branche e m ap salye tout ekip staff Black Critic Show a, Black Critic Show e osi Black Critic Show. M kontan la, nou pral fè yon ti pale. Tout à fait. Bedjine, kòm premye kesyon, siksè sa a, èske w ka dekrive l pou fanatik Bedjine yo e pou fanatik Konpa Dirèk yo? Kòman m ka di sa? Pa gen siksè san travay. Se sèl nan diksyonè ou wè le mo succès vini avan travay. So, depi w travay, w ap jwenn siksè. Siksè Bedjine nan se jis travay, travay, travay chak jou. Epi nou kwè nan sa n ap fè a, nou pa janm dekouraje malgre tout obstak ke nou te ka rankontre sou wout nou. Sa fè lontan depi ke w ap lite nan wout, èske pa t gen anyen te eseye stop ou pou te di waw, m fatige paske m travay anpil, m poko ka rive kote ke m vle rive a? De tanperaman, Bedjine pa janm bay vag. Bedjine pa janm give up. M ka di ke m toujou bay tèt mwen objektif, kèlkeswa sa m vle fè, m ap reyalize l. M ap reyalize l kanmenm. Sa vle di, kèlkeswa sa m bezwen an, m travay pou li, m pa dekouraje, m fonse pou li, m pa ka pa jwenn li. Thank you so much, Bedjine. Kon di ke lòt moun bezwen w pou al fè ti interview pa w, n ap di w remèsiman avè w. À la prochaine. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Bye bye.